Sak pase tout moun, non m se Dore Bro, atirans, yo, tout moun ta renmen atiran. Men, sonje m fè yon videyo, m te plis pale de atirans fizik, ki bagay ou ka fè pou w ka parèt pi atiran fizikman. But la, nou pral plis fokis sou mantal la, ok? 60 pousan plis fokis sou mantal la. Kisa k pou fè w pi atiran? Kisa k pou fè moun anvi ret bò kote w? Frè m, n ap prale rapid. Nimewo 1, mete objektif ou an premye. Ban m di w, ou pa remake on moun oubyen on fanm ki gon rèv, ki gon bagay li vle akonpli, ou anvi ret bò kote l. Ou wè moun sa enspire w, ou wè moun sa li gon bagay l ap fè ki pozitif, ou anvi fè chemen avè l. Yo, se konsa lide kreye menn. Otomatik ou gon rèv ki pi gran pase w, ou di moun sa, on moun konnen ou gen rèv sa. Moun nan wè w ap batay pou li chak jou, ou pa janm abandone. Yo, ou met rèv sa an premye, se tèt ou ak rèv sa an premye. Kòman pou moun sa fè pa atire w, franchman? W ap wè moun sa pote good vibe. Ou konnen avèk moun sa bò kote w, ki gen rèv pa l, ki pa janm lache l, moun sa ka ede w reyalize pa w la tou. Li vrèman enpòtan lè w gen rèv ou baz pou w priyorize l. Si w pa fè l, kiyès ki pral fè l pou ou? E depi w priyorize rèv ou, moun ap respekte w. Donk, e respè menn, ni pou fanm, ni pou gason, kreye atirans. Y ap wè nan ou tankou yon lidè ki just ap fokis dwat sou sa l gen pou l fè a. Kidonk menn, ou sipoze yon lidè. Ou gen objektif ou, w ap travay pou li chak jou. M garanti w, anpil moun ap anvi swiv ou. Fè m konfyans. Mete objektif ou an premye. Dezyèm bagay menn k ap pèmèt ou atiran se lè ou pa gaspiye tan. Dezyèm bagay menn k ap fè w atiran se lè ou pa gaspiye tan w. Franchman, di m byen, on moun ou rankontre, anplis li fokis sou rèv li, li pa gen tan pou l pèdi. Yo, w ap anvi ret bò kote moun sa, sa k fè sa? Paske w konnen moun sa presye. Otomatikman moun nan ba w 2 minit nan vi l, li pale avè w, li tande w, w ap di kyèt. W ap wè moun sa tankou yon sòt de egzanp pou w swiv menm. Se nan konsa anpil moun ap swiv ou. Ou pa sipoze gen tan pou w pèdi. Yon moun fè yon bagay ki pa nòmal la, di l sa kareman, di l konsa, ou p ap gaspiye tan m 2 fwa, men m garanti w moun sa ap respekte w. E sesi, li p ap janm refè erè l te fè a ankò please. Pa gaspiye tan w menm. Otomatikman jounen w plen, moun ap di kyèt, nèg sa li gen bagay l ap fè menm. Nèg sa atire m, m ta renmen konnen sa l ap fè, sitou pou fanm yo menn, fanm yo kiryez. Otomatikman yo wè ou nan sa, ou nan sa, ou toujou okipe men franchman y ap vin konnen sa k pase. Sa nèg sa ap regle konsa menm, kidonk menn, sispann gaspiye tan w. Byen jere jounen w, m garanti w sa vrèman atiran. Twazyèm bagay menn k ap fè w atiran, se lè ou ekonomize kòb ou. Ou pa gaspiye kòb ou. Otomatikman ou gen kòb ou, w ap antre kòb tout tan. Ou ekonomize kòb ou, poukisa? Nan ki sans li pral fè w atiran? Se lè ou pran kòb ou, ekonomize l epitou ou pral envesti kòb ou, ou pral fè biznis ou, ou pral regle afè w avèk kòb ou, ou pral pran swen tèt ou plis, ou pral fokis sou yon bagay ki pral ba w plis kòb. Pou w ka ekonomize ankò anplis pou w envesti. Frè m, ki moun ki di w lè yon nèg gen biznis, lè yon fanm gen biznis ki pa atiran? Yo, lajan atire moun baz. Otomatikman ou gen bagay ou ap fè. W ap atire bon moun ke move moun. Se ou menm ki pral fè chwa. Kidonk menn, tout ti detay sa yo fè w atiran nan yon sans. Ou gen kòb ou, ou pa ekonomis ditou avè l menm. Ou gaspiye l tout tan, tout tan, tout sa k vini nan men w pase. M garanti w, pa gen moun k ap vin nan antouraj ou y ap di kyèt. Si nèg sa pa ka ekonomize pwòp tèt pa l, li pa ka jere pwòp tèt pa l, e mwen menm? Yo, sa pa atiran ditou. Frè m, itilize kòb ou byen. Fè ekonomi menn, jere tèt ou byen avèk kòb ou, envesti kòb ou, pou wè kòman antouraj ou menn ap atire avè w. Franchman. Bagay enpòtan k ap fè ou se yon gason atiran se lè ou kwè nan tèt ou. Pran yon bo gason ki pa kwè nan tèt li, epitou pran yon nèg ki lèd, ki kwè nan tèt li, epitou ki konn sa l ap fè. M garanti w, fanm ap chwazi nèg ki pran swen tèt li an, ki kwè nan tèt li an, eksetera pa rapò avèk nèg ki bèl lan m pa konnen. Franchman baz, kwè nan tèt ou, kòman pou w ka kwè nan tèt ou? Sa ou gen pou w fè, fè l menn. Al nan gym, pran swen kò w, jere stil ou, aparans lan vrèman enpòtan. Tout bagay sa yo ap fè w 10 fwa pli atiran ke jan w ye a. Yo, ou dòmi byen, ou benyen, ou met parfum, tout bagay sa yo, ou pran swen bouch ou, enpòtan baz. Pran swen kò w, yon lòt bagay enpòtan ankò, pran swen vizaj ou. Menn, tout sa yo pèmèt ou atiran. Yon bon ijyèn de vi, ou byen dòmi, epitou ou byen pran swen vizaj ou.